Epi l voye yon telefòn pou ou, ba w. Telefòn nan pa dekòde. Kòman w fè sa? E konsa w te ka nan lòt peyi, ou travèse nan yon peyi, epi telefòn nan vin pa dekòde, i pa moute sim nan peyi kote w ap viv la. O o! Bon. Jodi a m pote 2 teknik pou ou, pou w ka dekòde yon telefòn sou telefòn ou byen rapid san ke ou pa itilize lojisyèl. Ou pa bezwen itilize laptòp non, sèlman ak telefòn ou zanmi. O! Kisa w ap tann toujou? Men sa w pral fè la pou nou silteplè. W ap kòmante, pataje, like, epi abòne a chanèl la. Si se yon nouvo moun ki te fenk dekouvri chanèl la, m ap mande w pou abòne epi lè w fin abòne pou w aktive ti klòch la yon fason pou chak lè nou lage yon videyo pou w fè pati moun ki gade videyo a an premye. Ebyen zanmi nou pral kòmanse ansanm a sekrè yo. Mwen pral kòmanse a premye sekrè a. Pa bliye, telefòn mwen pral dekòde a, li dekòde deja, jis m ap montre nou yon enfòmasyon. Ok zanmi m. Kounya pou dekòde yon telefòn sou telefòn ou byen rapid, ou prale sou Chrome. Epi kounya lè w rive sou Chrome, men sa w pral fè. W ap tape men w pa anlè a la. Epi kounya la ou pral make sim never lock. W ap kole yo ansanm. Ok. Lè w fin make sim never lock, w ap voye l ale. Kounya lè w fin voye l ale, men sa l pral ba ou. Kounya w ap tape men w sou premye link lan. Pa bliye lè w fin tape men w sou premye link lan, fò w wè ikon ki sa k anlè paj la. Pa m nan se yon ti bagay vè, ve, m ap tape men m sou li. M ap byen gade l epi m ap tape men m sou li. Kounya lè nou rive nan pati sa yo mande nou 3 opsyon. Email address, email number, smartphone version. M ap tape men m sou email address. Kounya mwen pral antre yon email mwen itilize sou telefòn pa m nan. Pa egzanp. Epi kounya la mwen prale nan email number. Epi kounya la mwen pral itilize lòt telefòn mwen pral dekòde a pou m al jwenn email telefòn nan. Ok, kounya m prale sou telefòn sa. Epi kounya la mwen prale sou telefòn kote m konn konpoze nimewo pou m fè apèl la. Kounya la lè m fin rive sou li men sa m pral fè. Mwen pral fè etwal dyèz 06 dyèz epi i prale pou kont li swiv. Ok, la li prale pou kont li. Sa n ap gade anlè a, sa se email telefòn nan. Kounya mwen prale sou telefòn sa, epi kounya la mwen pral antre email la. Jis mwen pa montre nou kisa k pase paske m pa konn moun ki renmen m, ni ki moun ki pa renmen m. Paske mwen pa vle pou yo reset telefòn nan. A email telefòn nan, yo ka bay telefòn nan. Kounya la mwen prale nan smartphone version. Kounya mwen prale nan telefòn sa, m ap fè back. Kounya la pou m jwenn modèl telefòn nan, mwen prale nan paramèt telefòn pa m nan. Kounya lè paramèt telefòn nan ap ouvri l ap ban nou l konsa, epi nou pral desann pa anba. Epi kounya la ou prale nan à propos de l'appareil e sou telefòn pa w la li ka ba ou à propos du téléphone. Ok, m ap tape men m sou li epi pou m kontinye sa m ap fè a. Epi kounya la kote n ap gade anlè a la w ap wè yon kote ki make nom de l'appareil epi ou prale nan numéro du modèle. Epi kounya la ou pral antre modèl telefòn nan ki se SM pwen J 3 27 2 1. Epi kounya lè m fin mete l, kounya la l ap ban mwen, lè m fin mete l epi m ap desann pa anba, epi kounya la mwen pral tape unlock, ok. Si sa yo poko aktive, w ap tape pou aktive yo epi w ap tape unlock. Epi lè la telefòn nan ap dekòde pou kont li, ok. La nou gentan wè telefòn nan ap dekòde, sa vle di sim nan pral moute sou telefòn nou an si sim nan pa t moute nan peyi kote w ap viv la.